Bèl sa non. Nèg ap soufri grangou. Mwen m son nèg kite kay sa mwen menm. Nèg ap soufri grangou, ou konnen m pa ka soufri grangou. Bon, m pa janm fè manje nan kay la. Mwen m son nèg kite kay sa. Ou konnen monchè, on jou n manje, on jou n pa manje. La ou konnen jan lavi a chè. Mwen m son nèg ki kite kay sa mwen menm. M genyen kay la pou 1, pou 2 m ale tou wi. Ah, wè, ou gen rezon paske nèg pa ka soufri grangou. Bon maten an la m gentan grangou frè m. Mwen menm tou, vant mwen plen. Mesye, sa nou gen n ap pale konsa? Ah, la. Granmoun sa, vye granmoun sa toujou ap foure bouch nan afè moun. Wi nè, moun pa moun konn sitiyasyon an moun non. Si w te nan plas an moun, franchman, baz, ou ta kriye wi. Bon, nou chita andedan la, nou plede pale anpil nan zòrèy a moun la. Kisa nou genyen nou n ap pale anpil nan zòrèy a moun konsa? Tonton, nèg grangou. Nèg grangou. Chak jou fò nou manje. Wi, tonton, nou dwa. Fon kè! Tout jounen pou n ap plede pale de manje. Wi, tonton, wi. Chak segonn nou dwa manje. Bon ok, pa gen pwoblèm. M pral fri yon espageti la pou nou. Men Woodten, se ou m ap voye wi. Wi. Se ou m ap voye wi. M konnen tèt ou di konsa. M ap ba w pou achte bagay yo, ou va pa achte yo. Ou fè tèt ou long konsa, pa di vye gwo mak machin yo k ap monte mòn Bilboro. Men kisa w ap achte pou mwen. W ap ale nan devan machann nan, vwazin nan wi. Pa bliye, nou pa gen lajan. Se kredi nou pral achte bagay yo. W ap achte yon espageti pou nou. M konnen w visye lontan, w ap di yon espageti pa ase. W ap achte yon espageti, w ap achte yon tèt aran pou mwen, 25 goud salam, epi w ap achte ankò 5 goud magi. Koute machin nan vit wi, paske m pa bezwen pale anpil ansanm avè w la, m fin voye w. M ap tann ou kounye a la. Men tranche atè a la, m pral okipe. M vin achte! M vin achte! Sa moun sa toujou? Sa vle di gason, w ap fè m konsa? Men espageti m vin achte. Pa gen espageti non. Kisa k gen? Kokiyaj. Ah, e menm non, ou mèt ban m 3. Ban m yon magi. Pa gen salami la? Pa gen salami non. Get out of here, man! Mache, m pa pran ankò. Anfen, bon se ou k ap fè m premye vann ou di w p ap pran ankò. M pa ka pran yo ankò non. Sa k fè sa? Ah, m pa ka pran yo ankò. Depi maten m pa vann, se ou k ap premye fè m vann, ou di konsa ou p ap achte ankò. Poukisa ou pa fè bri, fè bri rele men anyen k pi serye. Ou fè m fache wi. Poukisa w ap achte bagay ankò pitit? Ah, machann, m pa ka pran ankò non. Ou ki premye ap fè m fè yon ti kòb, kòm nan mwen fè m fè kòb ou ap achte ankò. Men se pa mwen k pa vann ou non. Pitit gason m, di m poukisa w ap achte ankò. Paske mwen make pa de kredi. Baba!